koze, men pa gen bouch pou pale yo. Gen dwa tou pa gen zòrèy pou tande yo. Prezidan Jovenel Moïse pale sou konstriksyon wout Sen Michèl la. Guerby Geffrard, delege SPNH tout moun te panse ki mouri, enbyen mesye a li menm li bèl e byen vivan. Lapolis depoze lapat sou plizyè bandi. OEA pral depoze pye l sou sòl la ann Ayiti. Reginald Boulos prezante ekskiz li pou mo Ti Claude ke li te itilize pou l te pale de Claude Joseph la. Andalas Mertilus ki se mesye sa ki te leve kanpe kont referandòm nan Jan Rabèl la li menm li pale. Medam e mesye bonjour, byenvini nan edisyon nouvèl sa. Ou menm ki fenk tonbe sou chèn nan, n ap mande w pou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, ebyen n ap mande w pou kontinye like, pataje, kòmante, yon fason pou ka toujou ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Pa bliye, si w abone deja, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an pou pa pèdi pyès lòt videyo ki genyen pou vini la. Mezanmi, lè bandi di pwen final, enbyen Grann Sentàn charitab li menm li di pwen ale alaliny! Pandan tout semèn nan tout moun te panse ke Guerby Geffrard ki son èks polisye e delege SPNH la, tout moun te panse ke li te mouri e ke kò a li menm li te disparèt. Ebyen hier Guerby Geffrard refè surface dans la circulation e li bèl e byen vivan. Nan yon entèvyou ke li te bay nan pou bat bravo nan la jenès, ebyen mesye an li menm li fè konnen ke se Grann Sentàn charitab ki epanye l lanmò sa paske li touche par plizyè pwojektil men li pa mouri. Li la, li ap pran swen pou l retounen an fòs nan tout manifestasyon. E li di ke li pap kouri kite objektif li, objektif li se kanpe goumen, ebyen l ap fin pran fòs pou l kontinye goumen. Li pwofite fè konnen tou ke byenerezman li te gentan wè vizaj kèk nèg ki te la pou te vin fè asasina sa. Li te gentan wè yo lè yo fin tire l, ebyen moun sa yo sandout kòmanse pare kò nou paske Guerby Geffrard li menm Li pa mouri. Li te tou pwofite tou akize DG Léon Charles pou zak kriminalite sa. N ap raple w ke DG Léon Charles, lè yo te poze l kesyon sou istwa Guerby an, li te fè konnen ke Lapolis Nasyonal Dayiti poko ka ankete sou koze disparisyon sa, men kanbyenmenm imedyatman ke lè a rive, enbyen y ap kòmanse yon ankèt sou Guerby Geffrard. Enbyen, la nouvèl, Guerby Geffrard li menm, Li pa mouri, li bèl e byen vivan. Prezidan Jovenel Moïse menm vante tèt li sou wout Sen Michèl ki ap konstwi nan moman la a, puiske fèt Sen Michèl se le 8 ki ap vini la, enben Prezidan Jovenel Moïse fè konprann ke moun Sen Michèl tèlman kontan paske yo potko janm wè asfalt nan vi yo. Se pou la premyè fwa ke zye yo kwaze ansanm avèk asfalt, enbyen moun Sen Michèl bat bravo pou jès sa a ke Prezidan Jovenel Moïse fè a ki se konstwi wout Sen Michèl ki te vrèman, men vrèman pa bon nan tan ki sot pase yo la. Rockfeller Vincent ki se minis jistis la, li menm li anonse sou kont Twitter l ke lapolis mete anba kòd 25 prezime bandi ansanm ak vòlè nan yon zòn ki rele Chavez ki nan Carrefour. Enbyen, se travay ke lapolis la li menm li te pwomèt, se travay li ap travay. Kòm DG Léon Charles te di l, gen de zouti, gen de materyèl ki ap vini la, yon fason pou pnh la ka kontinye travay. E gen de bagay ke y ap itilize, se materyèl ansanm avèk represyon. Enbyen yè swa la, yo mete lapat sou 25 kidnapè ansanm avèk kanbriyolè nan zòn Chavez ki nan Carrefour. Bravo lapolis, jan Rockfeller Vincent di l la, je wè, bouch pale. Depi nou wè nou ka pale, enbyen se pale pou nou pale, paske se nou tout ki pou mete men pou nou retire Ayiti nan sa l ye la. OEA pral depoze pye l anndan peyi Dayiti. Bocchit Edmond ki se anbasadè nan Zetazini pou Ayiti e ki se ansyen minis afè etranjè, enbyen li anonse ke OEA pral mete pye l ann Ayiti e daprè li se youn nan opòtinite ke pèp ayisyen an li menm li genyen pou yo ka chita sou tab la pou yo ka jwenn yon konsensis, pou yo ka jwenn yon akò sou koze kriz sa, paske li bezwen pou kriz la vrèman gen yon fen ki erez. E OEA li menm, li vize tout sektè yo nèt, sosyete sivil, pouvwa, opozisyon, pèp, tout moun dwe chita sou tab la pou yo pale, paske fòk konvèsasyon sa rive fèt pou Ayiti ka soti nan kriz ke li ye aktyèlman la. Nou sonje gen 68 manm nan Kongrè Ozetazini ki te siyen yon lèt pou voye bay Sekretè Deta a yon fason pou Prezidan Joe Biden pa aksepte koze referandòm ansanm avèk eleksyon nan peyi Dayiti. Dayè yo te fokis pou yo te di ke sa fè plis de 10 an ke kominote entènasyonal la li menm l ap envesti an Ayiti, l ap envesti dè santèn de milyon an Ayiti e jiskaprezan Ayiti toujou nan kriz politik ak ekonomik sa, donk yo pa ka ap gaspiye lajan pou Joe Biden ap vin bay èd finansyè ansanm avèk yon referandòm epi eleksyon ki sou yon prezidan defakto. Ebyen, Sekretè Deta Antony Blinken li menm li anonse ke eleksyon sipoze fèt an Ayiti avan fen ane 2021 an e ke 7 fevriye 2022 gen yon prezidan ki eli ki monte sou pouvwa. Koze tranzisyon sa, yo pa ladan n, kidonk fòk eleksyon fèt nan peyi Dayiti pou yon prezidan eli ranplase Jovenel Moïse sou pouvwa 7 fevriye 2022 k ap vini la. E li pwofite anonse lòt zòn nan Karayib la tou, fòk yo swiv egzanp sa a pou eleksyon yo ka fèt yon fason pou yo avanse ansanm avèk pwojè ki genyen nan djakout yo pou peyi Dayiti ansanm avèk lòt rejyon ki nan Karayib la. An palan de eleksyon, nan yon ti kout videyo ki te fè yon tole sou rezo sosyo yo madi ki sot pase a la, nou te remake yon mesye ki te leve kanpe anndan yon seyans ke Konsèy Elektoral Pwovizwa li menm li t ap bay nan Jan Rabèl, yon fason pou yo te ka eklèsi moun yo sou koze referandòm nan. Ebyen, de kou mesye a te leve kanpe e li te kòmanse site de non istorik tankou Capois Lamort, Emile Jonassaint, de figi vrèman ki te konn ap pwomouvwa la Constitution de 1987. Kidonk mesye a twouve ke moun yo pa ka soti nan Capois Lamort, Emile Jonassaint, kounya la pou nou tonbe nan on referandòm konstitisyonèl, enbyen li menm li di ke li pa ladann, moun Jan Rabèl pap aksepte l, ke moun yo mete pye yo deyò nan oditoryòm inivèsite a. Li fè konnen tou ke referandòm sa li menm, li vrèman ilegal, poukisa, gon atik anndan konstitisyon 1987 la ki entèdi pou yo chanje konstitisyon an pa yon vwa referandè. Anplis de sa, prezidan Jovenel Moïse pa prezidan Dayiti ankò depi 7 fevriye 2021, e anplis ankò, Konsèy Elektoral Pwovizwa li menm, li pa t prete sèman, kidonk li ilegal, sa ki fè ke Referandòm konstitisyonèl la li menm li doubleman ilegal. Mesye sa non l se Andalas Mertilus, li se yon nòmalyen e li se yon avoka nan bawo Pòdepè. Nan yon entèvansyon ke l te fè sou radyo Ibo yè, li te fè konnen ke nèg ak zam atake l pandan ke li t ap sot fè entèvansyon an E non sèlman sa tou, li resevwa anpil menas nan men pwòch pouvwa. Kidonk, se lapolis ki ap fè wonn lakay li aktyèlman, lavi l an danje e lavi kèk nèg nan opozisyon an tou an danje. Kidonk, li menm, li rete sou pozisyon l, koze referandòm sa, enben li pap pase nan vil Jan Rabèl. Dosye kidnapin jiskaprezan Wilkens 17 kazèk Peti Gwav la li menm li nan men ravisè yo. Sa fè plis de 10 jou ke Wilkens li menm li nan men ravisè yo. N ap raple w ke yo te kidnape l anndan yon stidyo. Malgre tout manifestasyon, tout bloke wout ke moun Ti Gwav yo menm yo fè, ebyen jiskaprezan kazèk la li menm li nan men kidnapè yo toujou. Minis Sante Piblik lan fè konnen ke ka kowonaviris yo kontinye ak ogmante nan peyi Dayiti. Nan yon nòt ke li fè sikile nan dat 4 me 2021 an, enbyen li mete an konesans de popilasyon an ke kowonaviris lan li menm li fè 3 nouvo mò e 14 nouvo ka. Enbyen, kowonaviris lan li menm li kontinye ap pran chè nan peyi Dayiti. Li anonse parayè ke gen plis de 10,000 pèsòn ki gentan geri anba kowonaviris lan tou. Kidonk, fòk moun yo kontinye pran prekosyon, fòk yo kontinye pwoteje tèt yo, kontinye mete kach nen lè y ap soti nan lari an, paske kowonaviris lan li menm, li toujou la, se nou menm ki gen kapasite sèlman pou nou ka pwoteje tèt nou. Medam e mesye, se tout enfòmasyon sa yo ke m te pote pou ou jodi a. Nou te kontan ansanm avèk ou. Pa bliye, ou menm ki tonbe sou chèn nan kounya la fòk ou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, pa bliye fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an pou w pa pèdi pyès lòt videyo ki ap vini la. Nou ba w randevou pou yon pwochèn sòti ribrik sa. Babay.